Paske solèy, solèy ki briye e ki pa boule pèsonn, avè w m ap mache. Michael Jackson dit : La musique est la bande originale de la vie. Elle joue la mélodie de notre être. Kundera déclare : La culture, c'est la mémoire du peuple, la conscience collective de la continuité historique, le mode de pensée et de vivre. Calinescu mentionne que le talent n'est pas une profession. Eh bien, chaque samedi, 3h, 5h sur Radio Planète FM, le rendez-vous est avec Soleil des Stars. Les dimanches, 4h, 6h, Découverte. Soleil des Stars et Découverte. Deux émissions présentées et animées par Cœur Soleil. Cœur Soleil, l'homme énergétique, l'homme à multiples facettes. Où est ça ? Cœur Soleil, le soleil qui brille, mais qui ne brûle pas. Planète FM. Ou vle fè tèt ou plezi? Chak jou branche Planèt FM sou 100.7, ou p ap regrèt. Planète FM. Onè, m pa santi m la, m pa la, m pa la, m pa la, m pa la. M pa la. Ya. On est déjà à, je dirais, 5 minutes après 3 heures. N ap raple ke jodi a se samdi, samdi 11 février 2023. Ebyen, ankò yon fwa, nou prezan nan studio Radio Planète FM. Malgre nou kapab remake vokal la pa an sipè fòm, men kanmenm nou prezan, madam, mesye, pou nou kapab prezante lemisyon trè espesyal. Jodi a, nou ap genyen envite nou ki se le grand, m di le grand Lamenèche Clayton, ki se envite nou jounen jodi a, ki pral pote anpil enfòmasyon pou nou, anpil presizyon, ke nou pral gen chans pou nou jwenn atravè emisyon jounen jodi a. M ap raple nou, nòmalman, mwen se Wilmack François, se non paran m te ban mwen, e mwen menm m te deside rele tèt mwen, m sinome tèt mwen Kè Solèy. Atansyon, solèy sa, se briye li briye, li pa boule pèsòn. Se yon solèy ki briye senpleman, men li pa boule pèsòn. Antouka, mesye dam, n ap pral genyen pou n tande anpil enfòmasyon. E deja, m ap salye Justin Nemours ki deja prezan anba live la. Se yon moun, m p ap ba w manti, ki tèlman apresye emisyon sa a. Nou pral genyen anpil enfòmasyon, wi. Reste toujou abò, reste toujou konekte. N ap pral fè w viv yon mizik twoubadou, paske jodi a nou pral genyen mèt twoubadou a nan depatman an. Ebyen, se le moman pou n fè w viv premyè mizik nou nan emisyon jounen jodi a. Se yon nòt twoubadou de Lamennais Shackleton. Anpil moun di se Chikelton. Ebyen, m te menm etone de òtograf mo a. Ebyen, li di m wi, se konsa menm, jan w wè l ekri a. Si m ta vle pwononse, m t ap di se Shackleton. Men ou konnen se yon mo anglè, ou konprann, ou di Chikelton. Ya. Anfèt, nou pral pati pou yon bèl emisyon, madam, mesye. Yon bèl emisyon avèk maestro, mèt twoubadou a, le maître à penser, Lamennais Shackleton. Ebyen, ann koute premyè mizik sa avèk Lamennais, yon bèl mizik twoubadou. Ebyen, c'est parti, pou n kapab, atansyon, atansyon, atansyon. Atansyon, se pa sa, se, atansyon, eskize m, sa se la mizik m te prepare pou m tounen, se yon mizik avèk Exitos Band. Mentnan, nou pati. Opa, ici Troubadou du Nord-Ouest. Ah. Jacques Michou, Jacques Michou. Le Troubadou là, oui. Donald Labranche. Si. Vwala, madam, mesye, nou t ap swiv yon bèl nòt mizikal Twoubadou, la vèsyon Twoubadou avèk Lamenè Chikelton, notre invité du jour. Ebyen, nou pral kòmanse rapidman, piske lè ap avanse, nou gen anpil enfòmasyon pou nou rekeyi nan men envite nou jounen jodi. Anpil moun, anpil bagay ke nou pral konnen. E mèsi deja a tout moun ki deja branche emisyon sa a. E m ap raple w, emisyon sa a, li sipòte pa Justin Nemours. Justin Nemours se, an di, sipòtè prensipal nou, oubyen m t ap di sponsò ofisyèl nou. E Radio Planète FM, bon, sa m pa bezwen pale de li. E se yon emisyon ki sponsorize osi pa Collège Saint François de Sales, Produits La Paix, Answit, Soleil Shop and Multiservice, sans oublier Guerny Supermarché e ansanm de enstitisyon sa yo ki pèmèt aske emisyon sa li rive lakay ou jounen jodi a ki se samdi 11 fevriye 2023. Ebyen, kòm si w deja sou live la, ou deja wè envite nou prè. Ankò yon fwa, se yon moun ki trè ponktyèl depi byen avan lè. E li gentan prè. M pral pèmèt aske pandan ke m ap fè nou koute yon ti mizik an atandan, epi m ap vini avè l nòmalman, li menm ki pral prezante l, non sèlman prezante l, avan menm ke nou antre nan detay pou jounen jodi a. Emisyon sa se Soleil des Stars ki pase sou ond Radio Planète FM chak 3 zè, 5 è, an di chak samdi 3 zè, 5 è, e ki toujou prezante pa zanmi pa w, Wilmark François Kersoleil. Vwala, m a peye w lòt mwa. Pa bliye ou sou radyo Planète FM. Se li menm menm, le 100.7 en FM stéréo. Alò, deja, li fè 16 minit, pratikman li pral 17 minit, sou Radio Planète FM. E abityèlman, nou resevwa envite nou apati de 30, men fò gen respè pou pèsonaj, Li la bonè, menm avan emisyon an kòmanse, li gentan la. N ap pran l byen bonè jodi a, e pou l kapab pote anpil enfòmasyon pou nou menm, paske se youn nan moun, ann di, atravè depatman sa a, ki tèlman gen enfòmasyon, ki konnen domèn mizikal la byen, ki konnen depatman byen, se youn nan ikòn yo, m te ka di se youn nan ansiklopedi ke nou genyen nan depatman, pami tout ansiklopedi ke nou genyen. M salye ankò Nemou Justin, m salye Sexy Jess, Gabar Emmanuel Saintil, direktè Ralph Moreau, m salye Jean Vidas, m salye Reveran Levinson Charles, m salye tout moun, m pa bliye medam mwen yo non, Maga Valmont, Pierrette Derose, Queen Amalia Jean, Martine Saintil, tout moun ki branche emisyon sa a, Manno nan Madlon, mwen salye nou tout. Ebyen, n ap al resevwa rapidman envite nou pou jounen jodi a, ki se Lamennais Shekelton. Gran paran, le grand icône nan depatman Nòdwès la. Bonswa, kòman nou ye? Bonswa, direktè. Alò, m salye tout oditè Radio Planète, distengeman, Mèt Ralph Moreau, Rico Jean Charles, pitit mwen. Donk, m salye tout oditè de radyo. Donk, yo di non pa m se Lamennais Shackleton, se yon non trè koni pou vil la. M ap salye Davinsky, li menm ki nan studio A, ki toujou prèt, si jamè m ta bezwen fè yon deplase, m pa bezwen deplase, m ap just fè Davinsky yon sin, e mwen menm ki nan studio B an, ki ap non sèlman kuit, men ap separe osi. Lamennais Shackleton, jan n te ka di, gen anpil moun ki di Lamennais Chikelton, bon, yo pwononse l konsa. Non, c'est la même chose. Se menm bagay. Fransè, anglè. Egzakteman. Jounen jodi a, fò n di w mèsi, piske n kontan pou n genyen w kòm envite nan emisyon Soleil des Stars, yon emisyon ki la pou eseye retrase istwa mizik la nan depatman Nòdwès la sitou. Se sa ki fè emisyon sa li 70 pousan lokal epi lòt 30 pousan nou bay nasyonal entènasyonal li. Piske n ap eseye retrase istwa mizik la nan depatman Nòdwès la. Nou kòmanse emisyon sa avèk ansyen yo ki konnen depatman an. Eskize m, vokal la pa anfòm, sante a pa tèlman bon, men m pa t ka rate okazyon sa a, m oblije vini kanmenm, ki konnen istwa mizik lan byen, e nou kòmanse avè yo pou yo kapab pale nou de mizik la nan depatman an, kòman sa te ye. Gen anpil moun ki konnen Lamennais Shackleton depi yo wè, depi yo tande non sa yo di mèt twoubadou a. Men, prezante nou an gwo, aprè twoubadou a, kiyès ki vrèman pèsonaj sa a? Èske se sèlman twoubadou a li fèt e li fè? Èske li gen lòt aktivite tou? Pale nou an gwo de ou menm. Bon, pèsonèlman, se pa twoubadou a sèlman. Kòm nan jèn aj mwen, m te konn ap apresye, pa apresyasyon mizik, piske te konn ap chante, chante chanson damou lontan. Donk, aprè sa, sot lekòl, pou pa fin acheve etid mwen. Donk, nou rive nan yon pozisyon, nan kondisyon ke m te vin tonbe ki fè m kite lekòl. Chanson koz sa, fè m ay marye avan lè. Sa vle di, se mizik ke ou t ap fè a, mizik ke m t ap fè nan chanson. Alò, donk, se sa k koz m te fè kite lekòl, men aprè m t ay fè pwofesyon. Donk, m kapab fè, m te fè konstriksyon marin, m fè tayè. Nan jenès mwen, lè m jèn, m fè apèn tayè, m fè tayè, m fè konstriksyon naval. Epi konstriksyon batiman tou. Pa egzanp, nenpòt mezon, aktyèlman, m vin fè sa, m ay lòt bò, m aprann sa fè kay anti parasismik. Mezon parasismik yo, m konnen sa byen. Piske m kapab fè nenpòt mezon pou mezon leje ki pa menm gen blòk ladan l. Vrèman. Tranbleman de tè mèt pase 100 an, se pa wout. Se de konstriksyon antisismik. Antisismik ke m te konn fè lòt bò, aprann sa lòt bò. Sa m konnen byen. Ok. M konnen byen sa byen. Sa vle di, ou pa senpleman fè mizik lan, men ou se yon pwofesyonèl, ou gen pwofesyon manyèl, ann di nan konstriksyon, domèn konstriksyon an, ou ladan l. M ladan l. Ok. E ou fè n konnen ke grenn bagay ki te koz ou kite mizik, oubyen ou ou kite lekòl, ou pa fin tèmine, se pa rapò a mizik la, ou te al marye twò bonè. A 21 an. Ou tèlman te gen ti gengenn. M te konn chante, vwa m t admirab. Oh Lord. Ou konprann, yo te apresye vwa m anpil. Ok. Donk, m te konn chante. Pòtoprens konn voye chache m nan Radio Haïti pou m al chante avè la voix de Tino Rossi. Ok. Le prince de la chanson française. Ok. Dans cette époque. Mentnan, pou moun ki ap tande, ki kòmanse jwenn enfòmasyon de pèsonaj ke y ap gade la, e gen moun ki ap swiv nou sou 100.7. Lamenè se timoun Nòdwès menm, moun Pòdepè. Nòdwès la, m fèt 12 septanm 41, lopital Immaculée Conception. Vwala, vwala, ok. Ou gen anpil timoun? Wi, m te fè plizyè timoun. M fè bay sa, bay se koz sa menm. Piske lè w ap chante, tout moun konnen. Jèn fi ap tri bò yo ba bò, ou konprann? Piske lè sa m te konn chante byen, kounye a m pa gen vwa ankò, m fini. M pa nan live pou chante ankò. Ok. Men jiska prezan tou, gen kèk albòm m ka fè toujou, piske m ekri yo, yon lè fò m fè avan m mouri, m ap fè yo. Donk se paske m pa gen èd, m pa gen moun k apresye sa. Ok. Donk, ki koz albòm sa yo pa ka tande yo. Ok, ok. Sa vle di la, ou gen mizik ou ekri, mizik yo la. Si ou jwenn akonpayman, akonpayman sèlman, nou pa bezwen anpil bagay, akonpayman sèlman, m vle moun bat, ede m sèlman, epi m ba w albòm, plizyè albòm. E Davinsky, jere debi mikwo an pou mwen, pa mwen menm non. M santi yon ti bri lè envite ap pale. Jere l pou mwen, li te yon jan twò, dakò. E, dakò, mèsi pou enfòmasyon sa yo. Mentnan, jan m sot di w lan, mizik lan nan depatman Nòdwès lan, anpil jèn antre ladan l, men ki pa vrèman konnen istwa mizik lan, kòman mizik lan te ye oparavan nan depatman an. Ansyen yo, nou menm, ki konnen istwa mizik lan, nou kòmanse avè yo, nou chwazi e moun sa yo pou eklere antèn. Mwen menm pèsonèlman, m bezwen konnen, m se jèn, gen bagay ke m pa konnen. E se paske m bezwen konnen ki fè ke m oblije al jwenn ansyen yo pou kapab pale n de mizik lan. Gen plizyè moun ki pase la deja, ki ban nou anpil enfòmasyon. Pa egzanp, Maestro Tipa, genyen Gaba Emmanuel Saintil, Sexy Jess, genyen Mèt Roy Benson, tout moun sa yo pase nan emisyon sa a deja, ki pataje enfòmasyon avè nou. Jodi a nou gen onè e merit, m di se yon glwa pou mwen, pou m gen yo kòm envite, pou pi ansyen, ki pral pale m de mizik la nan depatman e ki pral pale piblik la, paske la Ayiti ap tande w, entènasyonal ap tande w, sètadi lemond antye ap tande w. Antanke ansyen e ki jiska mentnan ki son moun k ap pratike mizik, kisa w kab di nou de mizik la nan depatman Nòdwès la? Il est vrai ke mizik te la depi dèzane, men ann eseye apati de 1960. Bon, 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 vwala. Bon, l ap enpòtan. Pale nou enpe de mizik la nan depatman Nòdwès lan, kòman sa te ye pou rive jounen jodi a? Mizik la kòmanse nan ane 40 yo. Ok. M fèt an 41, donk m 42, vin nan 9 an, 49, 50, lè sa m te gen 9 an. Lòt bò pon te gen yon gwoup santimantal ki te konn ap jwe la nan Pòdepè. Ok. Te gen Tropic Beatle, te gen Altrep, William, te gen Limenes Clark. Donk sa ansyen moun, te gen Raoul Fouché, ki te konn grimo, ki te konn chante anpil. Donk lè sa, nan epòk lè sa, se filamoni yo te konn jwe, mizik san pawòl. Ok. Yo te konn jwe lakomin, yo konn jwe kèlkeswa kote. Alò yo pran gita, mandolin, e bandjo, yo fè mizik filamoni san pawòl. Ok. Donk mizik sa kòmanse, mwen menm m ap grandi. Nan ane 50 yo, te vin gen yon lòt gwoup ki te vin fòme nan vil la. Se Corinto di Nòdwès. Se Corinto di Nòdwès. Corinto. E sa se dezyèm gwoup ki fonde nan depatman an. Premye gwoup la, kòman l te rele? Premye gwoup sa se yon gwoup filamoni ki te ye. Pa t bon non presizeman non li, ou konnen lè sa m leve timoun, m ap tande li. Ok. Ou konprann sa m vle di w? Ou konn se a la gita, yo te konn jwe mizik. Moun ap danse, men se san pawòl. Se mizik, mizik senpleman. Senpleman. Ok. Pa t gen pawòl nan mizik. Ok. Ou di m dezyèm gwoup ki vin fòme a, li rele Corinto. Kounto. Kounto. Kounto di Nòdwès. Kounto di Nòdwès. Kounto di Nòdwès. La, nou poko nan 1960, non? Nan ane, non, ane 50. Ane 50. Ane 50. Ok. Pandan ane 50 lan, Kounto te vin fòme. Donk, yo te pran patisyon. Ok. Donk, nan menm Pòtoprens. Men se la Sonora Mata. Te gon Kounto Kiba. Alò, la Sonora, se te yon kounto. Ok. Kounto a se yon djaz, se yon sòt gwoup ki pa jwe saksofòn. Ok. Se avèk twonpèt sèlman yo jwe. E kounto, te gen twa twonpèt. Chak twonpèt, a lèd de twonpèt yo jwe. Men te gen Daniel Santos ki te chantè e kounto Kiba. Yo konn voye patisyon bay le jazz des jeunes Pòtoprens nan ane 50 yo. Ok. Nèg 50 sa yo, le mesye sa yo, lè patisyon, se mizik panyòl yo te konn jwe tou nan sèt epòk. Sa apre, ane 60 yo kòmanse. Yo vin jwe mizik sa yo. Alò, Antalcidas Miracle vin konpoze mizik, chanson. Ok. Donk, djaz la, djaz dè jèn ap jwe chanson. Pandan se tan, Kounto a la, y ap jwe, y ap pèfòme nan vil la. Nan Kounto di Nòdwès, lè sa te vin gen, ansyen yo te gentan mouri. Avan Sentil te vin pran enterima. Te gen yon nèg gwo tèt, yon nèg gwo vant, yo te rele Moskova, ki t ap jwe piston nan Kounto sa tou. Lè sa te gen chantè Kounto, plizyè nèg sa yo te vin pase. Donk, aprè Kounto a, yo vin fòme Fantézis. Les Fantaisistes du Nord-Ouest. Fantézis du Nord-Ouest. Ok. Alò, mèt frè, mèt Toto a, e se papa, ok. E Vasò. Vasò. Ok. Ki te vin fòme, mesye sa ki te vin fòme Fantézis. Men Fantézis te fòme, se te djaz dè jèn ki t ap voye patisyon, nèg sa yo te fè sòlfèj. Ok. Ou konprann, men te Racine Vasò. Te sòlfèj, bon, se bon mizisyen. Bon mizisyen. Pwofesè menm an mizik. Ok. Men se Racine Vasò, se nèg sa yo ki te fè fòme kou, e ki te fòme Fantézis. Ok. Men, a la biè de djaz dè jèn, ki t ap voye patisyon pou yo, se mizik dè jèn yo te konn ap jwe dan sèt epòk. Ok, djaz dè jèn voye patisyon pou les Fantaisistes de Port-de-Paix. M ap raple w ke Mèt Vasò gen yon pitit li k ap swiv ou la depi aletranje, se Tito Vasò. Wi, Tito konnen trè byen. Ebyen, Tito Vasò ap swiv ou la. Efektivman, se mesye yo te mèt an mizik nan vil la. Ok. Yo mèt Racine Vasò, nèg sa yo te gen lekòl Pè Vasò. Se te papa yo menm, te konn Pè Vasò. Premye moun ki montre m danse, se papa yo, granpapa Tito. Ok. Se Pè Vasò. Wi. Manno Vasò. Ok. Se Manno misye te rele tou, yo fè rele Ti Manno, Ti Manno k mouri la, se Ti Manno Vasò, men Pè Vasò. Se te konn jwe gwo saksofòn bariton. Ok. Nan epòk ane 40 yo, li t ap jwe nan lokal, te gen yon sòt de, yo te gen bay lokal pa yo la, yo te konn jwe. Kote w wè Madan Raymond rete, te gen yon gwo kay planch ki te genyen la, se la yo te fè linyon an. Ok. Nan epòk ane 40 yo. Se tou dènyèman kay sa vin kraze. Kraze. Ok. Se Pè Vasò ki te responsab bay sa yo. Se mesye, antouka, se mesye Vasò ki te mèt mizik nan vil la. Nou pa t bezwen konnen nanpwen moun ankò. Sa vle di, si y ap pale de moun ki enplante mizik la nan depatman Nòdwès la, w ap di Lè Vasò, sitou avèk les Fantaisistes de Port-de-Paix. Fantaisistes de Port-de-Paix. Ok. Sa fè twazyèm moun ki di m premyè fòmasyon mizikal ke depatman an te konnen se Fantaisistes de Port-de-Paix. Wi, sa vle vin kounye a, aprè Kounto a. Se te Fantézis, men Vasò te nan Kounto a tou. Ok. E se yo menm ki te fòme Kounto di Nòdwès. Ok. Racine Vasò. Ok. Alò, li menm, e Moskova, Aman Sentil. Ok. Nan jèn aj li, Aman, yo te gen Kounto di Nòdwès. Aprè Kounto di Nòdwès, yo vin fòme ansanm Fantézis. Ok. Pandan Fantézis fòme, dan kèlke tan, Fantézis ap pèfòme nan vil la. Donk, an mizik, yo vin fè yon albòm. Lè sa, ou konnen, bagay yo pa t fasil konsa. Kouwè kounye a, moun ap fè albòm san bezwen. Wè. Men lontan, pou fè yon albòm, se gwo zafè pou li te ye. Wè. Donk, se zafè lè sa. Se lè sa yo, dan se tan, Nemou Jean Baptiste ap pèfòme. Alò, jèn gason yo k ap aprann, k ap fè mizik, yo vin fè konpa. Ok. Ou konprann? Yo konn konpa, fè ti gwoup. Te gen yon ti gwoup yo te rele Harmonia, te konn jwe la a. E Koubano t ap jwe amonika ladan. Ok. Nan ti gwoup sa a, Harmonia te konn pèfòme bò kote ou wè legliz konsèvatis la. Ok. Lè sa, se la tou pre Roger, papa Roger Eugène te rete. Donk, tanzantan, m ap vin foure tèt ay gade nèg y ap kouri dèyè li, Malu Jean ap kouri dèyè. liv, m ap fè, m pa pale pa w. E w ap pale pa de Roger Roger Eugène. Ou konprann, lè sa, m ap fè l kouri pou li pa vin nan mizik. Pou ke timoun. Ok. Donk, lè sa, bagay yo kòmanse ap pèfòme, pèfòme, bon. Konpa vin pran. Nan kondisyon ke konpa vin pran, ou konnen. Mesye yo pa fè sòlfèj, yo pa konnen. Bagay la vin konse nil. Ok. Nan pran sòlfèj ankò. Konprann? Nèg yo jwe konpa nèt ale. Men fantezi te toujou kanpe la. Se l'une des causes. Si pa egzanp, nèg yo bezwen yon islo, yon bolero, y ap ba l pou konpoze pa Nebo pa, Nebo te fè yon sèl bolero. Se te Gracieuses Créatures, ou ap bò li. Ok. Se te djaz ki te jwe, ki te fè, k ap repete mizik sa yo, Robert Sicot. Ok. Ki te fè mizik sa. Mizik la. Gracieuses Créatures. Gracieuses Créatures. Pandan se tan, y ap repete Nebo vòlè l. Yo fè Nebo peye 35 000 dola pou li. Wi. Se poko pwosè ki te fèt. Yo fè l peye 35 000 dola pou mizik Gracieuses Créatures, w ap sonje mizik la jiska prezan. Ok. Te gon gwo repwòch ki te genyen, jistis, Leta, poutèt mizik sa. Oh Lord, Paske li pa t ka konpoze, piske Nemou pa t ka fè bolero. Ok. Konprann? Ok. Men, sètadi, Nemou te gen valè, te gen anpil fanatik tou, wi, anpil. Ok. Konprann? Alò, jèn gason yo vin ap pèfòme, yo tout tonbe nan jwe konpa. Jwe konpa. Paske ou konnen yo pa bezwen sòlfèj pou yo jwe konpa. Sa vle di, ou vle di m ke mizik avan 1960, li te jwe tipikman avèk sòlfèj. Avèk sòlfèj. Men apati de 1960, mesye yo vin ap jwe konpa, yo just jwe l konsa. Wi, yo te vin jwe konpa, 60, 61, 62 yo. Ok. Epi konpa kòmanse ap pran, jèn gason ap fè ti gwoup, ti gwoup, ti gwoup, lè Chèch Ble, lè Fantezi de Kafou, nèg sa yo ap jwe ti mizik, bagay sa yo. Ok. Ou konprann? Nou te gen yon seri de nèg Pòdepè la nan yo te jwe, te fè yon gwoup konpa tou wi, mesye sa yo, m bliye non yo, ou konnen bagay sa yo echape m. Ok. Donk, konpa konn, men, mizik Imbo a, se li ki te gen anpil valè, 7 tan, se Imbo li te jwe tou. Ok. Imbo. Wè. Konprann? Se Imbo ki te gen anpil valè nan epòk lè sa, men, e tout moun, se te djaz sa yo vre, dè jèn konn vin jwe Pòdepè. Pwome, nou pa t konn peye pou ap deplase djaz pou pil lajan. Konbyen se 1 dola. Lè dè jèn vin jwe nan vil la, la, se 1 dola pou antre wi. 1 dola. 1 dola. Men alepòk, dola te gen anpil, anpil valè. Te gen anpil valè. Ok. Te gen anpil valè, piske te menm valè ak 1 dola ameriken. Ok. Ou te ka achte sa w vle ak 1 dola, piske lè w wè ou leve dimanch, ou bay madanm ou 1 dola. 1 dola. Ou manje poul nan dola. Nenpòt gwo vye kòk, men gwosè, ou achte pou goud 20 kòb nan dola. Ou konprann? Tout bagay, w ap jwenn lajan, w ap bwè menm ji, epi rès kòb ap rete nan dola. Piske tout bagay se kòb li te konn sèvi. Ou bezwen epis, w achte 2 kòb sik, 2 kòb, w achte mantèg, w achte tout bagay sa w bezwen an kòb. Sa vle di, 5 kòb la, li te gen 5 kòb diferan ladan. 5 kòb diferan. Waw, waw, waw. Ok. N ap tounen nan mizik lan, e m ap raple moun yo, ann di, aprè Corinto, Corinto se te premye djaz ki te fòme nan depatman Nòdwès la. Ok. Lingvan. Ki te vin fòme. Ok. Corinto di Nòdwès. Ok. Epi aprè Corinto, ou vin jwenn les Fantaisistes. Fantaisistes te gen 2 saksofòn. Ok. Fantaisistes se apati de 1960 oubyen avan 1960? Apati de 60 yo. Ok. Ane 60 yo. Ok. Ok. Ane 60 yo, Fantaisistes t ap jwe isi. Ok. Nan, e pèfòme, donk te gen Exalex Césaire, Dènye Moman. Exalexius, ki te konn jwe saksofòn alto. Ok. Bèk Toto te jwe saksofòn tenò. Te gen Amos Saint-Yves te jwe twonpèt. Boscova t ap jwe twonpèt tou. Te gen lòt bon, te gen sa yo. Ok. Donk, te fòme Fantaisistes. Fantaisistes la gen kèlke tan l ap pèfòme nan Nòdwès. Ok. Donk, kèlke tan. Vwala. E kòm presizyon, Fantaisistes, li soti anndan Corinto, piske genyen de mizisyen ki te nan Corinto ki vin antre nan Fantaisistes. Apre Corinto, Corinto te vin kraze, e Fantaisistes yo te mèt rasin Vasò te vin fòme. Ok. Ok. Aprè Fantaisistes nan depatman Nòdwès sa, jiska mentnan n ap rete nan depatman an, piske se istwa mizikal depatman an n ap eseye retrase. Aprè Fantaisistes ki te vini an dezyèm pozisyon, san ke n pa inyore premyè mizik ke yo te konn jwe, se te sèl mizik, pa t gen Pa t gen pawòl. Pa t gen pawòl, e djaz la pa t gon non vrèman. Ok. Pa t gen yon non definitivman pou djaz la ki te konn jwe senpleman mizik, pa t gen pawòl. Non, apre Fantezis. Pandan se tan, nan ane 60 yo, te gen kèk ti gwoup, wi, ti gwoup twoubadou ki te konn jwe. Ok. Alò, te gen yon bann moun ki t ap koupe kann, ki t ay koupe kann Kiba nan ane 20 yo, 21, 22, yo vin antre sot koupe kann Kiba. Ok. Alò, te gen mizisyen nan yo. Ok. Yo vin avèk enstriman, bandjo, bagay sa yo. Yo vin jwe twoubadou. Ok. Men se a la biè de yon òkès ki te gen Kiba, se pa yon òkès, se yon gwoup twoubadou ki te genyen Kiba, yo te rele òkès Matamòl. Ok. Trio Matamòl, Trio Matamoro. Trio Matamòl. Matamoro. Ok. Miguel Matamoro. Alò, nèg sa yo, se bagay sa yo, yo te vini, yo t ap jwe nan Pòdepè, nan Pòdepè. Yo te tout andeyò, toupatou, yo te lavil la tou. Yo t ap jwe twoubadou. Alò, sa k bezwen renmen twoubadou, w ay nan twoubadou, sa k bezwen mizik, w ay nan fantezis. W ay nan fantezis, al pran konpa. Ok. Men apre Fantezis, ki lòt djaz konpa ki te vini imedyatman apre Fantezis? Apre Fantezis, te vin genyen Kosmorama yo, bagay sa yo. Yo vin fòme ti gwoup sa yo, Kosmorama. Te gen toujou. Yo, antouka, m vin echape de yon plizyè sa k, men Kosmorama, m te konnen l byen. Ok. Te gen lòt ti gwoup ankò, yo ap jwe konpa. Ok. Nan zòn nan. Konprann? Apre nan Vètayi, Ok. te gen mesye Vètayi yo te konn ap jwe. E te gen yon ti gwoup yo te rele Etwal. Etwal. Te gen yon gwoup yo te rele Etwal de la Jeunesse nan ane 71 lan. Ok. 71, Etwal de la Jeunesse, lè yo vin kraze, m te pran enstriman sa yo, m te bay mesye yo. Yo te jwe Popiz. Ok, les Popiz, ouais, Popiz. Ok. Popiz, se mwen ki te bay, men ki te alimante mesye sa enstriman. Ok. Li vin sot lòt bò ak yon bann bèl enstriman, m te ba yo. M te ba yo avèk, lè sa pa t poko gen Dèlko. Nan vil la, se mwen ak Monseyè ki te gen Dèlko. Ok. Li te vini nan ane 60, 71, wi. M te vin ak yon Dèlko. Yo te mesye sa yo, sa yo, bas, gita, akòdeyon, te gen bagay sa yo. Ok. Ok. N ap raple moun yo, w ap swiv Soleil des Stars sou Radio Planète FM. Nou gen envite nou jounen jodi a, se Lamennais Chikelton ki ap pote anpil presizyon sou kesyon mizik lan pou nou menm, e Davinsky, atansyon, jere sa pou nou. Ki ap pote anpil enfòmasyon pou nou sou kesyon mizik la nan depatman an. Ou ka raple nou grenn mizik bolero ke Nemo Jean Baptiste te jwe a, ke kòman mizik sa te rele ankò? Gracieuse Créature. Gracieuse Créature. Ok, e anpil enfòmasyon ke nou pa t konnen, e n ap dekouvri yo jounen jodi a avèk mesye Lameneur ki ap pote presizyon pou nou. Ankò yon fwa, nou vin sètifye ke, bon, m senpleman klike sou li, li moute la. M pral gade si m ka jwenn li pou m fè moun yo tande l. M t ap fè nou jwe, byen antandi, viv toutalè a, yon mizik twoubadou avèk envite nou. M ap raple ke nimewo kontak ou kapab, si w ta vle fè yon entèvansyon, swa poze envite nou yon kesyon, oubyen pote yon presizyon, ou kapab fè sa nan 42 50 49 49, epi nan 44 50 50 99, 42 50 49 49, epi 44 50 50 99. Se de nimewo sa yo ki disponib si w ta vle patisipe nan emisyon ansanm avè n. Alò, nou va eskize m pou vokal la, nou wè, vokal la pa an sipè fòm, men kanmenm, Kè Solèy reponn prezan pou n kapab prezante w emisyon espesyal sa. N ap al viv, m ap al eseye fè nou tande mizik sa a, Gracieuse Créature, ki se sèl bolero ke Nemo Jean Baptiste li te jwe, piske mesye konpa yo gen difikilte pou yo jwe konpa, jwe bolero, paske bolero a li plis repoze sou solfèj. Vwala. E 100.7 Planète FM, n ap raple w ke emisyon sa a, li pase chak samdi sou radyo Planète FM. E nou live sou paj Planète FM, nou live sou paj Soleil des Stars, e w ap jwenn emisyon sa tou sou YouTube, sou paj Soleil des Stars, madam, mesye. Ann koute. Il paraît que, ok, ça va. Gracieuse créature. Planète FM. Voilà, Gracieuse Créature, se sèl grenn mizik bolero ke Nemours Jean Baptiste te gen chans pou l jwe, puiske mesye konpa yo gen difikilte pou yo jwe bolero, pa rapò yo pa repoze sou solfèj lè y ap jwe, yo jis jwe nenpòt kòman. Voilà. Avan n kontinye, n ap raple moun yo, depi avan 1960, dans les années 40, te genyen mizik ki te konn ap jwe, certes, men se te de mizik san pawòl, ok, moun ap danse, men pa t gen chantè ki ap chante. Apati de 1950, nou vin genyen Conjunto, Conjunto du Nord-Ouest, se de la etan ke vin kòmanse genyen pawòl nan mizik. Ok. Epi, apati de 1960, lè sa, konpa dirèk vin vini, se le konpa, avèk Nemours Jean-Baptiste, Robert Sicot et tant d'autres. E nou vin genyen premyè fòmasyon mizikal ki jwe konpa nan Nòdwès lan, se les Fantaisistes du Nord-Ouest. Non, Fantaisistes pa jwe konpa, non. Se vre. Se Imbo yo te jwe, paske yo te jwe Imbo. Ok. Se sou pati nan Imbo, se djaz de jèn ki te konn ba yo. Voye mizik yo vini pou li, pou li, chante a chante, te bouje. Nèg sa Roger Bourras ki te chantè. Lè sa, yon jèn gason, yon chanson li te ye, men misye te bon, chante byen. Ok. Roger Bourras. Ok. Alò, se li ki te chantè fantezis nan epòk. Te gen, apre sa, avan Roger, te gen kèk ti grenn ki te pase, men se Roger se te meyè chantè fantezis, wi, dans cette époque. Se kiyès ki te meyè chantè? Roger Bourras. Roger Moras. Moun Sébastien Moras yo, moun Moras. Ok, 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 ok. Byen, se enpòtan. Enfòmasyon, fò n pote presizyon pou moun yo, paske emisyon sa, se non sèlman son, m te ka di, Planèt FM son enstitisyon, emisyon sa son seyans de fòmasyon pou tout, non sèlman jèn ki ap fè mizik, men tout moun ki renmen mizik, tout moun ki akwoche yo avèk mizik, son seyans de fòmasyon e y ap toujou ka jwenn enfòmasyon sa yo sou nèt la, sou paj Planèt FM, Soleil des Stars, sou Facebook e answit sou YouTube, y ap jwenn yo sou Soleil des Stars ankò. Sètadi se de enfòmasyon ki ap rete, depi apati de jounen jodi a, pou tout tan kesyon entènèt egziste nan mond lan. N ap kontinye avèk enfòmasyon nou jodi a, apati de 1960, nou vin genyen Fantezis, ki se youn nan fòmasyon mizikal, an di se twa moun ki pèmèt aske nou di se premye djaz, piske Conjunto se te premye djaz, mizik ki te jwe aprè, avèk enstriman a van. Enstriman a van, ok, byen antandi. Mentnan, de 1960 a jounen jodi a, nou gen anpil fòmasyon mizikal ki enplante nan depatman Nòdwès lan. Mwen menm pèsonèlman, nan rechèch mwen m t ap fè, m genyen Gabard Saintil ki pataje anpil avè m, genyen Maestro Ti Patou ki pataje anpil fòmasyon mizikal, e m konte plis ke 50, plis ke 60 menm fòmasyon mizikal ki enplante nan depatman Nòdwès la. Wi, apre vin gen, lè pa m, lè pa m nan, kon se yon lè pase. Ou konprann? Jèn nan ap parèt avèk, y ap parèt ak ti gwoup, ti gwoup, ti gwoup, ti gwoup, ou konprann sa m vle di w? Ok. Men m ap pale w lè gwoup kòmansman Nòdwès la avèk, avan sa, avan 40 la, te gen lòt gwoup. Ok. Ou konprann? Alò, te gen gwoup kiltirèl ki te gen, se vil. Se vil ki te gen plis de kilti ki te konn gen ann Ayiti. E depatman Nòdwès. Nòdwès. Lè ou bezwen yon chantè, se nan Nòdwès yo vin pran li. Vrèman. Enhen. Yon chantè, se kote nèg Nòdwès te konn enspire byen. Wi. Yo konpoze mizik byen. Ok. Konprann? Piske nenpòt nèg ap konpoze nenpòt mizik la. Paske se l'une des causes mwen menm, m konpoze mizik tou, piske m te gon, Bondye te fè m kado yon don. Ok. Imedyatman ke m respire, yon respirasyon la pou la, m pran tèks mizik la. Sètadi, m pran amoni mizik la. Epi m fè, mwen prepare ak jèn, nou te gon gwoup pou nou ekri tèks. Ok. M ekri tèks yo, epi m fè tout mizik sa yo. Ok. Ok. M pral vini sou ou pèsonèlman, antanke mèt twoubadou a nan depatman an. Ou sot di m ke Nòdwès, se te vil ki te repite nan kesyon kiltirèl. Kilti. Sètadi, lakilti, se te afè pa nou nan depatman Nòdwès la. Vil ki te pli kiltirèl nan depatman Nòdwès. Vwala. Yo te konn fè teyat, dram, bagay sa yo, bagay yo konn deplase. Ok. Gwoup Nòdwès. Ok. Al fè teyat Pòtoprens, tout lòt kote, Okap. Ok. Konprann? Yo te gen yon gwoup kiltirèl nan Nòdwès ki te andyable. Konprann? Avèk kilti, bagay serye. Ok. Konprann? Bagay se bagay ou pa kwè ankò nan la, kounye aktyèlman. Men, daprè ou menm, antanke moun ki te konn viv moman sa yo, mwen m pa t gen chans viv yo, piske nan tan pa m nan, sètadi kilti a te gentan ap pèdi valè. Pèdi valè. Se vre ke m ap raple m lè m piti, kilti a, li potko degrade nan eta li ye la. Non, non, non. Piske pwezi an, li te toujou egziste. Ok? Teyat la, li te toujou egziste, menm si li pa t nan menm nivo a epòk pa w la. Men li potko disparèt totalman. Non, li pa t poko disparèt nan tan pa m. Daprè ou menm, kisa ki koz jounen jodi a kilti a kapab, an m te ka di, disparèt nan depatman an? Ò, depatman Nòdwès la, se li menm ki te pi repite, ki te, m te ka pi rekoni, ki te gen plis valè nan kilti. Nan kilti. Monchè, se te gen epòk, bagay ki koz bagay sa yo vin pèdi. Se kesyon vwayaj klandesten bay nan Bahamas la, wi. Ok. Moun y ap pati. Ok. Ou konprann? Ok. Ou konprann, lè yo rive, vini yo vini, yo vin chanje kilti. Ok. Se lavil la pi prestijyez ki te genyen nan vil Pòdepè, se Pòdepè. Yon fi Pòdepè pa bezwen demari. Pou l Pòtoprens, vini isi, bezwen marye, se Pòdepè yo vin pran fi pou yo marye. Waw. Men Pòdepè se yon sèl mari ke genyen. Waw. Ou konprann? Waw. Paske Estime chanje. Estime te mare, te renmen yon fi Boras. Ok. Ivèt yo te rele fi sa, m te konnen Ivèt trè byen. Lè sa nan li te gran pase m wi, men m te rekonèt li nan piti mwen. E Estime te renmen Moras, e Ivèt Moras wi te marye. Ok. Men l'une des causes, te gon kesyon rasis tou te gen nan vil la. Vrèman. Moun Moras sa yo, moun Moras sa se ton Gwadloupeyen li te ye. Ok. Se li ki te konsil Gwadloupeyen isi. Pòdepè te gen anpil konsil la wi, nan lansyen tan, lane 40, 50 yo. Sa se Pòdepè pa t nenpòt kòman, jan m wè Pòdepè ye la a. Monchè, m ap di w, m leve Pòdepè depi 41 m fèt. M fèt byen lontan. Ok. M ap pil ti bagay ke m vin wè, m vin konnen, lè m ap grandi, grandi, m ap aprann yon pil bagay. Pòdepè te gen konsil anglè. Konsil anglè se te nèg sa la, Gérald Gomez. Ok. Gérald Gomez ki te gen, ou pa t konn Clara Gomez, pitit li la ki te la, li mouri toujou la. Dènyèman la, wè. Moun Gomez yo. Wè, wè. Se te rele konsil anglè. Te gen konsil fransè a, se te Agno. Agno, kote w wè sou le palmier, sou le palmier, sou le palmier, bò kote w wè yo fè CEMO a. Wè, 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 wè. Se la kote gen ti palmier, nan do lise a. Mezon Agno. Ok. Se te konsil fransè. Ameriken. Wi, ameriken, wi, kiyès sa? Konsil ameriken, konsil gwadloupeyen, bagay sa yo. Donk, te gen yon bon konsila nan vil la. Lè ou bezwen, ou bezwen konsil. Etranje ap antre tout tan. Ok. Se vil ki te akeyi anpil etranje. Nan ansyen tan, nan ane 40, 50, 60 yo. Ok. Y ap sot toupatou, y ap vini menm klandestinman, antre vin Pòdepè, vin chèche travay. Oh, yeah. Arab ap antre nan bato, k ap pote farin, k ap pote bagay machandiz, y ap pote Arab sa yo. Dans cette époque, nou te konn ap nwi yo. Lè y ap al vann twal Sen-Lwi, tout nèg sa yo, papa Duval Salomon yo. Ok. Duval la lontan, wi. Papa Georges Salomon. Wi, Georges Salomon. Nadim fèt sou lanmè. Se pandan madanm nan vini tou ansent ap vini isi, Pòdepè. E Nadim, Nadim Salomon. Salomon ki la, wi. Non, m te pran m di w. Nadim fèt sou lanmè, li pa gen nasyonalite. Sa fè nou te konn ap mi lè li piti. Wow. Li pa gen nasyonalite. Non, sa se yon scoop, sa se yon scoop. Se e bò isi a pou tande bagay sa. Non, non. Nadim pa gen nasyonalite, sou lanmè li fèt. Pandan bato ap pote yo soti nan antre an bato, vin Nòdwès, se la Nòdwès tout moun ap antre klandestinman, y ap antre la, etranje ap vini. E se Pòdepè yo vini, granpapa m te vin fè konstriksyon naval. Yo te rele Henry Shackleton. Ok. E konstriktè naval li te ye, ki te vin fè Pòdepè. Te bon nasyonalite, kèlkeswa nasyonalite, Pòdepè pou jwenn yo. Ok. Se yon vil ki te gen valè, valab, wi, lontan. Oh la. Te gen, men, se yon vil ki te gen anpil moun rasis ladan. Te gen la maison de monsieur Cicéron Saint-Eude. Ok. Moun sa yo, kote w wè si yo fè CEMO a, se te mezon mesye Cicéron Saint-Eude, se yon mezon prefabrike ke li te ye, yo te vin avè l nan bato. Nan bato. Yo vin konstwi la. Yo vini epi yo vin plase l. Yo vin avè l moso pa moso, yo konstwi la. Te bato ki te pote l, fransè ki te vin fè l. Ok. La maison la plus prestigieuse ki te gen nan Nòdwès. Si w pa konn pale franse, ou pa antre la. Wow. Nou pa ka antre kò de chemiz. Wow. Se pou kostime, teni de vil. Pou antre nan mezon kostime. Alò, l'une des causes, moun sa se te blan, se te etranje yo te ye, moun nou, epi la. Ok. Moun sa yo te ye. Ok. E te gen pitit li, Jocelyn Saint-Eude. Se li te vin delege. Ok. Sou Lescot, lè Lescot prezidan. Se Jocelyn Saint-Eude ki te delege. Men Lescot te marye avèk yon Saint-Eude, yon sè li. Ok. Ou konprann? Lescot te isi. E kòm substitut du gouvernement. Ok. E Pòdepè Lescot t ap viv. Men avan sa, Lescot pa t avoka, non. Ok. Paske ou konn milat. Se milat ki t ap kòmande lè sa. Si w pa milat, ou pa anyen, ou pa anyen. Yo mete Lescot sibtiti. Men Lescot se te bagay la, li te yon kravat li t ap prepare ak chapo lenn. Li t ap prepare lè w bezwen, li te gen chòp, yon ti chòp k ap separe sa, prepare bagay sa yo. Lescot, yo vin mete sibtiti, sibtiti vin antre nan politik. Politik, li renmen ak yon mesye, yon fi Sentod. Lè l ay mande pou fi a, moun yo te refize Lesko. Yo di Lesko, manman w pa t marye ak papa w, yo p ap aksepte marye nan ras la. Se tèlman moun sa yo te rasis. Ba yo kantik, pa bon, se pa bagay yo. Yo te refize. Se pandan Lesko vin sibtiti, l ap prepare, se ap antre Pòtoprens, epi yo aksepte Lesko marye. Marye avèk fi Sentod la. Genyen Tito ki di w ap byen pase la, se yon trè bòn emisyon. Tito ki di w ap byen pale. Epi, pandan se tan, yo vin aksepte Lesko. Lesko vin prezidan, men lè li monte, li mete bòfrè l delege. Alò, misye te si tèlman rasis, li pa t pran pa ak moun nwa. Lè Lesko tonbe, yo dechouke boutik la te la, kote w wè Nadim yo la, kote w wè bank lan ye la, tou pre la. Se nan la, li te gon magazen. Yo piye magazen an nan epòk lè sa. Yo piye magazen Lesko e Sentod la. Depi lè sa, moun sa yo kite Pòdepè pou jodi a, nan ane 50, 60 yo. Moun sa yo kite Pòdepè. Ok. Kounye a, ann kite, bon, eskize m, toujou nan domèn mizik lan, wi. Piske nou nan epòk kanaval la kounye a. Ann fè yon koudèy sou kesyon kanaval la. Depi nan ki ane ou raple w ke kanaval te kòmanse nan depatman an? Oh! tou. Kanaval la te kòmanse, pèsonèlman, mwen kòmanse byen avan grann anvègi, men sou Magloire. E prezidan Magloire? Prezidan Magloire, hein. Paske te gen bann a pye, Babaou, bann yo te gen valè. Lè sa te gen bann Yaya, te gen bann gwo dèyè, te gen bann pwason, moun lè ti pòtpe yo, yo te fè bann pwason lè yo soti avèk foto efiji pwason, Pwason, ok. Yo te mete sou tèt yo. Ok. Sa vle di depi w wè l, mesaj la li klè. Bann pwason yo te ye. Ok. E te gen bann gwo dèyè, alò bann fi. Ok. Yo mete gwo dèyè, gwo dada. E se bann gwo dèyè, te gen e bann Yaya. Ok. Bann Yaya te gen valè, te gen anpil moun. Men, lè, pandan eleksyon, ki fè kanaval te vin pran gran, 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 e tèm, Gran anvègi. Anvègi. Se pandan eleksyon 57. Ok. An 57, te gen pati lòt bò pon, pati anwo lavil, tout pèp la, se te de jwa yo te ye. Ok. Boujwa nan vil la, tout se te Divalye. Ok. Alò, te gen bann divalyeris la, avan bann, te gen Mikini. Mikini te gen Awoyo. Awoyo se pati boujwa yo. Mikini se pati pèp. Ok. Men te pi nonbre pase lòt la, wi. Men si w konnen, yo te gen mwayen pou lajan, yo te gen mwayen posiblite. Alò, yo te parèt. Alò, se pandan lè sa, te gen Mikini ak Awoyo, te gran, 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 gran bagay, te gen larèn, yo te fè rèn lòt bò pon, te gen yon Shackleton, yon tonton, yo te rele Edwin Shackleton, ki te fè cha yo. Cha yo, lè sa, m te kontribye nan fè cha tou. Ok. Nou te fè yon kana. Lè sa, ou te nan ki laj konsa? Non, lè sa, nan laj sa yo, m te nan 19 an, 19 an, 20 an yo. 21 an yo, m te yon ti gason. Ok. E nan fè cha, chapo madigra, yon kana yo te fè. Men bay, monchè, sa se yon chèdèv li te ye. Menm Pòtoprens te voye vin pran foto kana sa, yo pa t ka fè li Pòtoprens. Ok. Ou konprann? Kana, rèn nan andedan ak wa andedan kana. Ok. Li sou machin, yo fè li sou machin, yon kamyon bwat. Wè. Alò, pandansetan, depi w parèt, ou wè se yon kana. Li gen tèt, li gen ke. Menm jan kana. Kon yon kana. Wè. Yo fè yon fason tèm, depi w rale yon kòd, andedan e ke a fèmen. Ok. Depi w ouvè, yo rale yon lòt kòd, ke a ouvè. Ouvè. Yo wè, se pa gwo zafè bagay sa te ye. Lè sa te gen rèn, manmzèl Marguerite Louissaint. Moun Bisen yo. Ok. Bèl fi nan vil Pòdepè. Manmzèl Marguerite Louissaint. Louissaint. Se li ki te rèn de Ledilite. Ok. Nan epòk lè sa a. Te gen Rosie Louis Jean tou. Te rèn. Se gwo zafè ki te gen. Sa vle di, te gen anpil valè. Sa vle di te gen kanaval. Lè sa te gen kanaval. Lè sa te gen kanaval nan vil Pòdepè. Kanaval, tout moun oblije depi w tande 1 è, tout moun deyò. A prale vin gade kanaval. Ok. Men kesyon kanaval kounye a mwen k ap fè lannuit pa t gen koze konsa. Voilà. Pa t gen koze konsa. Mwen, m vle, se sou la m vle rive. Paske fò n retrase istwa jan l te ye lontan pou n vin jounen jodi a. Paske m bezwen konnen èske se konsa jan m ap viv yo la a, èske se konsa yo te konn fèt lontan ou dimwens yo te diferan? Jamè. Sètadi, kanaval depi l fè midi, 1 è, 2 è, tout moun nan kanaval. Ap vin gade devan lakomin, chaje moun, ap gade rèn, ap gade bann a pye, ap gade tout bagay. Ok. Vè 8 è, 9 è, 10 è, ou tande apiye li 6 è. Lè sa kanaval ap fèmen, ou tande yo met apiye, li 6 è, tout moun nan wo. Non. Ap apiye, bann ap fèmen. Bann ap fèmen, sètadi tout moun ap pral antre lakay. Lè ou pran pitit ou, ou pran madanm ou, ou pran, w al vin gade devan lakomin, w ap gade bann ki pi bèl, k ap pran bagay devan lakomin. Bèl bagay. Lè sa te genyen, pa t gen goumen. Ok. Pa t gen jan moun ap blese nan kanaval, bagay sa yo. Pa t gen jan gen bagay sa yo. Se yon sèl bagay yo te konn fè. E yo pran ze. Ok. Yo retire matyè k andedan ze. Fè yon ti tou ladan, yo retire matyè ki andedan ze a, blan ze ak jòn ze a, yo retire li. Moun nan ka achte 50 ze, konsa yo mete pafen andedan ze yo. Ok. Pafen. Wè. Pi bon, se bann ki gen pi bon pafen an. Epi depi bann nan pase lòt ap voye ze sou lòt. Kraze. Tout lari ap santi bon. Oh Lord. Se sa k te genyen. Oh Lord. Pa t gen poze kesyon manchèt, pa t gen baton, pa t gen anyen. Bèl animasyon. Bèl animasyon, se sa k te konn gen lontan. Ou sot nan kanaval, ou ale, ou al manje, lè ou fini ou dòmi, dòmi ou. Wow, wow, wow. Se, sa vle di nan, e m te ka di, orijin kanaval la oubyen vrè siyifikasyon kanaval la menm, se lontan ki te genyen l, paske sa n ap viv jodi a, m wè l diferan avèk sa m aprann de kanaval. La nuit et le jour, la nuit et le jour. Pa gen koze konsa. Jan bagay sa ap fèt kounye a, bagay sa pa janm fè m gade yon kanaval, paske pa kanaval yo ye vre. Se goumen, depi w parèt vakabon ap voye wòch, ap fè sesi, ap fè sela, nan pa gen koze konsa. Men èske bann yo, oubyen djaz yo ki te konn nan kanaval, èske yo te konn genyen, m te ka di ekipman yo diferan oubyen tout moun mete rad yo konsa, konsa jan m wè yo ye kounye a? Yon bann madigra, nan bal, tout moun degize. Ok. Se degizman ki tout, ki te bann madigra. Vwala. Se e la m bezwen vin avè w, paske sa m li nan sa, nan ekriti ke m jwenn yo, kanaval la, li fèt, tout moun degize, sètadi se yon maryaj de koulè, sètadi m ka la ansanm avè w, m pa wè si te ou, pa wè si te mwen, paske nou maske, tout bagay, sèlman tout moun ap pran plezi. Abiman, tout gwoup la, tout moun gen gwoup la, abiman sou li. Donk, nan epòk lè sa yo, nan pa kesyon moun ap vin gade konsa, ou pa ka nan kanaval li ye. Ou vini kò de chemiz, pantalon jean, ou pa, se pa kanaval bank ou vin fè. Lontan, tout moun ki te gen degizman kanaval sou ou. Achte twal, e twal pa t chè lè sa, twal se pou bon tan. E saten, ti tan saten, tèl koulè saten ke w bezwen, ou bann nan pran tèl koulè, bagay sa, tout moun, se te bèl bagay ki te genyen nan epòk lè sa yo. Ah la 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 la. Bagay kounye a, moun ap vin nan di se kanaval. M pa janm gade yo menm. M pa janm se pa kanaval sa yo. Se tèlman ou wè ke sa ap fè a diferan de sa k konn fè. Ou ka pran timoun piti, nenpòt timoun piti vin gade. Paske kounye a, èske ou ka fè l? Paske m ap raple m, e m di sa deja nan emisyon an, m te gen chans viv kanaval an Repiblik Dominikèn. Sa w t ap di la a, se yo m t ap wè lòt bò a. Sètadi timoun, sètadi timoun nan tete tou blanch, m wè moun yo kenbe nan men yo vin nan kanaval, tout moun degize, e solèy cho, depi midi, kanaval kòmanse, sètadi timoun piti, ou konn wè moun nan gen plizyè timoun ansanm avè l, yo degize, y ap al nan kanaval, e men lakay nou, nou wè se diferan. Dizè swa pou kanaval ap soti. Non sèlman dizè swa, ou pa ka pran timoun piti w pou al nan kanaval paske se batay, moun ap blese, wòch, boutèy. Se pa kanaval, se pa kanaval menm. Nou pa fini ak bay pwogram sa, mwen kwè sa pou nou ta fè 10 pa dan lantikite. Waw, waw, waw. Nou ta jwenn sa. W ap swiv Soleil des Stars sou Planète FM, yon emisyon ki pase chak samdi sou ond radyo Planète FM, yon emisyon ki la pou retrase istwa mizik la, istwa kilti a, e byen antandi nan depatman an, men tou n ap yon emisyon ki bay opòtinite a tout pwofesyonèl yo tou, lè dimanch se dekouvèt, lè samdi se pou lakilti, ebyen nou genyen envite nou jounen jodi a ki ap pote anpil presizyon pou nou menm nan emisyon Soleil des Stars, ebyen se Solèy Etwal yo, paske se youn nan etwal depatman an ki la jounen jodi a, ki ap briye pa rapò a enfòmasyon, fòmasyon ke l ap fè nan emisyon an. Li fè egzakteman 4 minit aprè 4 è. Bon, nou p ap ka kenbe l pou tout emisyon an, fòk nou relache l. N ap kontinye ansanm avè l. Men pa bliye, depi nou pale de twoubadou nan depatman an, nou pa gen lòt referans ke envite nou ki se Lamenè Shekelton. N ap al viv yon ti mizik twoubadou e pandan ke n ap pral antre dirèkteman nan enfòmasyon pèsonèl a envite nou sou kesyon mizik ki ke li menm, paske li menm mizik lan se vi l nan depatman Nòdwès la. Ann ale yon lòt mizik twoubadou avèk, je dirais, Lamenè Shekelton ki pral pote ankò yon fwa yon lòt nòt. Yon lòt nòt, se pati. Verite, yon pòdepèsyèn devan pòtigèz. Men tou se pa betiz, nimewo devan fanm latòti, mesye. Planète FM. Sa w wè k pa bèl, Fon ti kanpe mizik la la. Mizik sa m ap koute la, li fè alizyon avèk sa w sot ap di talè a, ke fanm Nòdwès, se te yo ki te pi bèl fanm, pi bon fanm nan tan lontan. E mwen w ap fè elòj medam yo nan mizik sa. Wi. Èske se Fanm Latòti. Fanm Latòti. Se fanm Latòti. Oh, vwala, fanm Latòti. On kout chapo pou tout medam Latòti yo. Ann kontinye koute mizik la, mesye dam. Men, poukisa se fanm Latòti ou te chwazi pèsonèlman pou fè elòj yo nan mizik sa? Sètadi, se yon mizik mwen fè konsa, ou konprann. Donk, fanm Latòti, alò se fason ke yo viv. Yo viv, ou te retwouve nan fason ke yo viv. Yo viv, paske se chak kote nan Latòti, tankou Kondjwazo, Maye, chak gen fason fanm sa yo kòman yo ye menm. Ok, ok. Sètadi ou t ap dekri konpòteman medam Latòti yo. Men poukisa se fanm Latòti ou te chwazi, ou pa t pran fanm Pòdepè, ou pa pran fanm yon lòt kote? Non, non. M pa t pran, m te pran Latòti sèlman, men Pòdepè, m te gen adolesan di Nòdwès. Ok. On mizik konsa ye. Se yon mizik m fè an vè. Oh, ok. Yon timoun de 12 an ki vin fini a 30 an. Lavi vin a 30 an, fini mal. Ok. Ok. Yon timoun de 12 an ke m te ekri mizik sa, ki te rive nan pozisyon 30 an, jiska, de 12 an jiska 30 an. Ok. Ok. Lavi fini mal. Lavi fini mal. Fini mal. Ok. O dènye moman, l oblije achte yon bwat kenkay, pou l chache yon ti mennaj pou li ka bay tout bagay. Oh, Jesus. Se an vè ke m te fè mizik sa. Ok, ok. Sa fè yo te vin achte mizik sa, sot nan men m, wi. Sot Pòtoprens, nèg Pòtoprens vin achte. Men se Periclès ki fè m pa mizik la pa vann. Li te pou kite mizik la. Ok. M pa vann li, men yo pa konn sa yo ka bay pou yo te vann mizik la. Ok. Paske yo pa ka konpoze yon mizik konsa an vè. Ok. Ou konprann? Yo ta bay pran yon lòt jan, epi pou yo menm pou mwen m fè yo. Yo ritme. Ok, se trè byen. N ap kontinye koute, n ap retounen. Tèlman yo dous. Ou vle fè tèt ou plezi? Chak jou branche Planèt FM sou 100.7, ou pap regrèt. Planèt FM. Ok. Kè Solèy, sous enèji a, sou ou yo branche. Depi lè sa rive, tout moun tande yon sèl animatè, Kè Solèy. E ou menm, sa w ap fè la? Se plas ou sa, w a tande koze. Vwala, nou retounen. Kè Solèy, solèy ki briye e ki pa boule pèsonn, avè w m ap mache. C'est exact. Solèy sa se yon solèy ki briye, men ki pa boule pèsonn. Mentnan, e nou sot ap tande elòj pou medam Latòti yo, ou pran de, an di, de la Pointe Ouest jusqu'à la tête de l'île, puisque ou pran chak, ok, chak zòn yo separeman, e ou bay ki kalite ke yo genyen. Men kòman ou fè konnen kalite sa yo? Sètadi, m te nan mond mizikal. Donk, ou pa ka konn ak kont ki moun. Ok, ok, c'est bien. Mentnan, pale nou non, a ki laj ou kòmanse fè mizik? A 21 an. 21 an. 21 an, se lè sa m ap jwe gala, festival, e chante, bagay sa yo, n ap jwe nan plas parasyal, epi ap fè bagay sa yo, lè m nan Pòtoprens. Alò, m te gon vwa, e Tino Rossi. Tino Rossi, le prince de la chanson française. Exact. Li konn chante menm jan ak Tino Rossi. Pòtoprens konnen, yo voye chache m, m ap pèfòme nan Radio Haïti. Ok. Men manman m, de sèl semèn m fè, manman m voye chache m. Li pa t vle. Ok, ok. Mentnan, kiyès ki te enkane mizik la nan ou menm? Sètadi, kiyès ki te idòl ou, ki te fè ou te ou al antre nan mizik, ou di mwens? Depi m ap leve, m leve ansanm ak mesye sa yo. Mesye nan night club, te gon night club lòt bò pon, se la tout djaz te konn al jwe. Ok. Ou konprann? Kòman night club sa te rele? Night club, Chango night club. Chango night club. Chango night club. Ok. Alò, se pou moun Kaya yo. Kaya. Medlino Kaya. Se pa, li, wi, menm fanmi an. Si, Kaya. Wi, menm. Konprann, men se Lhérisson Kaya. Li te moun sa yo. Li te mèt night club sa. Donk, tout tan mwen di, m ap ak mesye yo, m ap koute mizik, lè y ap fè repetisyon, m la avèk, gen defwa, m konn ap chante, yo fè m chante tou, ansanm avè yo. Men m te kòmanse ap pèfòme avè yo tou. Ok. Konprann? Donk, m vin aprann mizik. Ok. Donk, m pa t fè sòlfèj, men m te gon vwa. Ok. Pou m te ka chante. Yo t admire vwa mwen, t admire. Ok. Yon vwa charmeuse. Nenpòt. Paske pou charme, mizik charme, charme. M konn anpil. Mizik de charme, se sèl chanson, se sèl atis, chantè de charme, de charme ki Pòdepè, nan epòk pa m. Ok. E mwen te rekonèt kòm chantè, ansyen chantè de charme. Ok, c'est important. Konbyen mizik ou ekri menm, pèsonèl, paske ou se yon konpozitè? Anpil mizik mwen ekri. Bon, m gen mizik mwen fè menm 4 albòm ki deja fin ekri la deja. Ok. Ki deja ekri. Men m pa ka fè yo ankò, piske sa m premye, m te pa, m sot ak mizik sa nan ane 70, ane, nan toujou la, fè de lè sa m te gen 79 an, men mizik la, yn ane edmi, mizik la gen depi deyò, wi. Men li rete la, li pa janm fè yon pa. Ok. Epi radyo pa bay, bay radyo, ou konnen fò gen kòb pou yo ta fè pwomosyon. Bien, sa vle di, ou vle pale m ou te fè soti yon grenn mizik oubyen yon albòm? Yon albòm, 8 mizik ye. Konbyen albòm ou genyen menm? Yon sèl albòm sa, la, sou sa gen la dèyè la, m gen menm 5 albòm. Ok. Ou fè soti yon sèl albòm deja? Yon sèl albòm deja. Men ou gen mizik pou ta fè soti menm 5 albòm? Menm 5 albòm. Bon, sa m gen mizik la, mizik santimantal m te vle, m te ekri yo la. Men mizik sa yo la, yo poko ka soti, men m ap chache mwayen pou m jwenn yon èd, moun ki ka pran responsablite pou m ka fè soti mizik yo. Ok. Alò, m pa t ap fè anrejistreman yo ka fèt Pòdepè, men m pa t ap bezwen al travay pa Pòtoprens. Ok, m konprann. Paske m gen mwayen pou m ta fè anrejistreman yo Pòdepè. Sa m bezwen pou moun nan akonpanye m, pou lè mesye ap fè repetisyon, pou m ba yo bagay pou yo bwè, pou yo manje, peye taksi pou yo, se sa. Sa vle di, depi pou dat w ap fè mizik, ou poko janm jwenn swa yon enstitisyon oubyen yon moun ki apwoche w, ki di monchè, m retwouve m nan ou menm, men kòman m ap ka sipòte w, ou poko janm jwenn sa? Janm gen pwomotè. Jamè. Ebyen, jèn de jèn ki t ap vin chache m, te vin chache m isi yon lè. Lè sa m te jèn gason, m ap chante. Jèn de jèn vin chache m. Epi manman m pa vle m ale. Li di piga, si m ale, l ap bwè pwazon. Sou kont an m. Paske mizisyen mouri pwatrinè. Sa koz, te gon nèg ki te konn jwe gita byen, ki lòt bò pon, ki te fò nan gita anpil. Epi misye nan mal, l ap jwe gita lannuit, li pa, l ap bwè tafya, li pa manje. Epi misye pwatrinè. Epi manman menm wè sa, li di li pa dakò pou pitit la pou mizisyen. Lè sa, René Saintoud, maestro dè jèn nan, pa konn sa li ta bay, li al avè m. Li al avèk de, yo pran de nèg, yo pran Exalès. Se Zalèk Césaire ki te nan Fantezi, se al avè yo pran Farelis ki t ap bat tanbou. Ok. Y al avè yo. Ok. Ann di, swivan tout karyè mizikal ou, ki de pi gwo, oubyen ki pi gwo fòmasyon mizikal oubyen pi gwo djaz ke depatman Nòdwès la konnen daprè ou menm? Non, nan zafè pa m nan. Yo te vin konnen, se, djaz yo te vin konnen, se plis fantezis la, wi, ki te sèl kòk chante. Paske y ap konpoze mizik, y ap jwenn patisyon, epi lè yo jwe mizik yo, e yo, nèg fantezis konn deplase al jwe Okap. Al jwe Okap, al jwe lòt kote. Fantezis te gwo djaz fantezis te ye, wi. Nèg sa yo jwe sòlfèj. Ou konn mèt Rasin Dwasòn, moun Dwasòn sa yo se top yo te ye nan mizik. Top. Ale papa yo se te top sa te ye. Pè Manno. Pè Manno Vasò. Te konnen mizik la. Mizik la byen, moun Vasò sa se yo. Pa gen moun k ap vin pale m de pèsonn Pòdepè la nan afè mizik. Tèt chaje. Alò, te gen Christian Ray. Te konn jwe, te gen bagay, li te fè bagay sa, pou rive lekòl mizik. Christian Ray, men se pa devan moun Vasò, Rasin Dwasò. Ok. Ok. Gen moun ki ta fè n kwè ke de pi gwo fòmasyon mizikal ke depatman an konnen, depatman Nòdwès la, se Black Eleven epi Dragonè, daprè ou menm, sa w di nan sa? Ki bay resaman. Bon, nou n ap pale bay sou lantikite, bay ansyen. Ok. Konprann? Sa yo se lòtrejou la, bay sa yo la. Ok. Se lòtrejou sa fèt. Mesye sa fè ap fantezis yo la. Vin ap kraze, fò deja fè yon bèl vin kraze. Nèg sa yo vin fè bann sa yo la. Y ap jwe nan sisay. Ok. Konprann? Sa apre fantezis, wi. Enben, Apre fantezis. Ann al koute yon ti fantezis non. Ou pa t ap renmen koute yon ti fantezis? Pa gen pwoblèm. Men, daprè ou menm, mizik sa k ap jwe a, ou si se fantezis? M pa rekonèt mizik sa. Vrèman? Non. Ah, ban m koute w. Gen Fantezi di Nòdwès. Fantezi di Nòdwès, wi. Gen Fantezi Kafou. Gen Fantezi. Gen Fantezi di Nòdwès. Bon, ban m eseye yon lòt pou m wè si w ap rekonèt. Paske. E sa ou kwè se fantezis vrèman? Vrèman? Bon. E CD sa se yon CD ke m gen yon pèsonaj ki te ban mwen l, se li make Les Fantaisistes de Port-de-Paix. E se sou CD sa ke m pran mizik sa yo, ki fè m ap jwe la, se sou CD a, m kwè CD a la ansanm avè m, M ka fè w wè li. Wi, ou t ap di m. Sa se pati Imbo ye. Ok. Mizik sa, se Imbo. Si kon jwe mizik sa, a wè kòmanse la. Ok. E, sa vle di, sa k kòmanse la a, e se si se fantezis. Imbo. Enben, ann woule l, ann woule l. Ou pa woule l, tande. Sa se Ritty Boy la. Se vrèman fantezi. Bon, kounye a m ap di w kiyès ki te ban m CD a. Pral make Orchestre Fantaisiste de Port-de-Paix, 1960. Wè, 1960. Se Maestro Tipa ki te fè m jwenn CD sa, ki fè m ka jwenn mizik sa yo. M gen Tito tou ki te pwomèt mwen li t ap voye mizik pou mwen. Men lefèt ke Maestro Tipa te vin ban m sa yo, bon, m pa konnen si Fantezis te soti ke albòm? Wi, te gon albòm, li te soti plizyè albòm, wi. Oh, konbyen albòm ou panse konsa? Li pa te an grann kantite non, men li te soti albòm, wi. Te gen lòt bò pon, lòt bò pon an, li te gen. E lè w ap pale, ou ekate mikwo a twòp, ou vin pa soti. Dlo a, lè sa a, lè siklòn dlo te pete lòt bò pon. Ok. E Fantezis te fè albòm, anrejistre mizik sa yo, te gen lòt mizik, yo anrejistre plizyè, wi. Ok, ok. Gen Tito ki konfime, di wi, se Fantezis. Tito di wi, se Fantezis. Mizik sa, se mizik Fantezis. Egzakteman, m di w se Imbo k ap jwe la. Imbo k ap jwe la. Epi Imbo ap jwe, se diferan avèk konpa, se pa menm bagay. Menm, ok, ok. Diferan ak konpa. Ok, n ap prale, wi. E ou soti yon albòm, kòman albòm ou an te rele? Albòm m soti a, se te 8 mizik ki sou li. Se li menm soti, se li mizik sa a. Se mizik m sot ap jwe la yo. Se sou albòm nan. E Adolesan di Nòdwès la, m ta renmen kòm nèg kilti ou ye, ou ta tande, m ta renmen ou tande Adolesan di Nòdwès la. Pou yon jèn fi de 12 an, kòman ane fini, e lavi fin pase. Ok. Ou konprann kisa l fè? Ok. Paske 120 m te ekri mizik sa, sa fè nèg Pòtoprens te mande. Te di y ap bay kèlkeswa sa m mande y ap bay li. Y ap bay. Epi lè l di m non, li ka m vann li. Waw, waw. Adolesan di Nòdwès, bon, m al gade si m ka retounen nan twoubadou an. E pou mwen si m te ka jwenn. Ou pa konn si yo mete li pou ou? E bon, fò m di w onètman, se yè, se Jacques Alain. Wi, se Jacques Alain ki, wè, ki fè m jwenn mizik sa yo. Men, drôle de coïncidence, m poko make tit yo vrèman. Mwen konnen m pa t gen, Jazz voye ban mwen. Se kole yo menm jan avèk Fanm Latòti. Ok. Yo te kole konsa. Oh, ok, ok. Epi m jis pran mizik yo, m di jodi a fò m jwe yo kanmenm. E, Adolescent du Nord-Ouest, ban m al gade, ban m al gade si te sa. Non. Oh. Ah non, ah non, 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 non. Ak Bandjo li kòmanse. Ak Bandjo. Planète FM. Se menm mizik. Refè tèt ou plezi, chak jou branche Planèt FM sou 100.7, ou p ap regrèt. M kwè se sa. Ok. Sa se Fanm Latòti a. Ok. Bon, m ap al gade pou m wè. Gade w ap jwenn Adolesan di Nòdwès. Pou m wè si m ta jwenn, ou di mwen se nan sa l voye yo, paske pa voye, m pa gen tout mizik yo. Li voye swa twa ou kat mizik pou mwen. M pa gen la. E Davinci, gade si w jwenn mizik Boulero sa a e sou lòt machin nan, nan studio A, Adolescent du Nord-Ouest. M kwè si. Ok, gade si w jwenn mizik sa a pou woule l pou mwen nan studio A, paske m pa genyen l nan sa m genyen la. Ok. Ok. Mentnan, n ap pral fini pandan n ap chèche mizik lan. E ou gen yon albòm, Twoubadou. Ou se yon nèg k ap jwe mizik depi a laj de 20, 21 an. Ou sot presize pou nou, byen avan 1960, an di dans les années 40, mizik te konn jwe, men pa t gen chantè. Se te mizik filamoni. E lè sa, m ap raple m gon kote m te wè ke alepòk yo te rele mizik lan Grenn Siwèl. E nan ki ane yo te rele mizik la Grenn Siwèl? Pwobableman, Grenn Siwèl la se yon bagay ki te, yo te, pa twò lontan non. Vrèman. Pa twò lontan nan ane pa nou, pa t gen afè Grenn Siwèl. Ok. Paske yo pa t jwe bagay sa yo. Donk, mesye sa yo ki t ap jwe mizik, yon bann nèg ki te konnen Walter Notay t ap jwe mandolin. Ok. Te gen sa k t ap jwe vyolon. Ok. Yon bann, se mizisyen sa yo. Ok. Donk, ki t ap jwe bagay serye. Ok. Lòt enfòmasyon, lòt sa m ap raple ke ou te presize pou nou, Corinto, se, m te ka di se premye fòmasyon mizikal, Mizik, Lingvan. Ok, Lingvan, ki te genyen nan depatman an. Men ou pral vin jwenn apati la, si nou te nan ane 50. Ane 50, 60 yo. Ok. Ya sa yo t ap jwe. Sa apre Corinto vin kraze e mèt, yo vin fòme. Ou jwenn mizik la? Adolescent du Nord-Ouest. E Anelka, ede Davinsky jwenn mizik sa pou mwen. On mizik bolero, Adolescent du Nord-Ouest. E Adolescent du Nord-Ouest, se albòm nan vin nan radyo a, m panse ke nou ka genyen li. Se la lontan, m bay li, kon m fin ba albòm nan, m bay li. Ok. Se yon ane edmi ou 2 zan. Kwè poko gen 2 zan non depi. Non, ou pa sou machin nan. Bon, m pa jwenn sou machin nan. Ok. E n ap pote presizyon ankò. E Fantézis, aprè Fantézis, ou vin te gen Kosmorama. Kosmorama. E aprè Kosmorama, ou raple w ki lòt djaz ki te vini? Pou Sen-Lwi te gen Diplomat. Diplomat la te jwe byen. Ou konprann? Yo te konn vin jwe, pèfòme isi tou, Diplomat. Ou konprann? Te gen yon bann gwoup ki te konn vin pèfòme. Ok. Kosmorama, te gen Black Eleven. Kosmorama anvan Black Eleven, wi. Ah wi. Wi. Li te anvan. Anvan. E enfòmasyon fè n konnen premye fòmasyon mizikal Jean Elie Telfort, se te La Perle. Perle des Antilles. La Perle des Antilles. Perle des Antilles. E se te a Pòdepè l te pran nesans? Non, li pa t Perle des Antilles, li pa t Pòtoprens, yo t ap fòme. Yo te kòmanse Pòtoprens, Pòtoprens, yo te fini li. Wi, menm jan ou di m gen Anbasadè tou, li te kòmanse Pòdepè. Pòdepè. Ok. Apre sa, l ale. Mesye sa yo k la, Arnold Joseph yo. Ok. Nèg sa yo, se yo ki te konn, ki te konn kòmanse bagay sa yo. Ok. Nèg mesye sa yo. Les Ambassadeurs. Les Exitos Band. Les Alto Fanalto. Ok. E les Poppies. Les Poppies. Se mwen menm ki te fòme li. Ok. Avèk mesye Pierre Louis Garnier, m te gen Papa Jeanne Belizaire, Harry Belizaire, ki te chantè. E Les Poppies, se mwen ki te ba yo enstriman. Ok. Lè sa se Jean Théagène te fè jere djaz sa pou yo, enstriman yo. Trè enpòtan. Mentnan nou rive nan lè pou nou kapab, nou te fè yon pase sou kanaval, ou fè n konnen ke kanaval, sa n ap wè jodi a pa kanaval. Non, non. Jan kanaval te konn òganize lontan, se te bèl bagay. Bèl bagay, se te bagay de byen ki te konn gen lontan. E tou kanaval la te kòmanse ap vin fè dezòd tou. Pou dènye moman an, 57, wi. Ok. Se pou pale bagay se ki è vrè. Men se politik ki te vin politize. Ok. Lè sa pati de jwa, pati Divalye. Ok. Alò, politik, fanatik k ap fè bank voye wòch tout. Menm jan kounye a vin gen yon kesyon anwo lavil, anba lavil ki toujou rete. Se konsa bagay sa te ye. Ok. Alò, se youn dè koz, depi 57, pandan eleksyon Divalye, kanaval vin gate, pa gen kanaval ankò, serye ankò. Ok, ok. Epi mal dejwa vin pa prezidan, bagay sa yo, tout bagay sa yo vin gaye. Ok. Ou konprann, yo pa anyen ankò. Ok. Mentnan, ki konsèy ou ta pote pou moun ki ap òganize kanaval kounye a e moun ki pral danse kanaval kounye a yo? Konsèy ke m ta ba yo, paske kounye a aktyèlman, jenès, gon seri de jenès, se prèske jenès nou te konnen, jenès lontan te genyen, non? Plis moun ki vin nan Pòdepè, se pou nou vin analize sa. Ok. Gon bann peyizan ki desann. Lè yo nan rara, y ap batay andeyò. Ok. Lè yo vin lavil, yo vin abite lavil la, e zòn riral la ap desann. Ok. Se pou kontwole sa, wi. Ok. E zòn riral la desann, lè yo vin nan kanaval la, se menm bagay andeyò yo fè. Yo fè. Vin goumen. Ok. Se sa k gate bay moun. Ok, ok, ok. Egzòd riral. Paske prèske pa gen moun lavil la ankò. Sètadi moun ki te nan vil la, majorite pati, gen ki aje tou, ki aje, lòt kote. Ok. Alò se egzòd riral la k gate bagay sa. Lè yo andeyò yo nan rara. Fò yo batay, manchèt rale, baton, bagay sa yo, e sitou, yo vin desann lavil la. Yo vin anfème kay pou yo. Yo rete lavil la nèt. Yo vin achte kay tou pran vil la. Lè yo kanaval, yo menm ki nan kanaval la tou. Men menm sistèm andeyò a tonbe nan tèt a yo. Pou batay, fè bank, blese moun, fè grimas. Ok, konsèy ou ta pote pou yo, se kisa? Konsèy ke m ta pote pou yo, fò yo met pye, fò yo konnen se lavil yo ye. Yo pa andeyò, lavil la pa menm jan ak andeyò. Ok. Alò, si w ap blese yon ki moun ke w blese, se yon traka w ap bay, fò yo ka sispann kesyon vyolans lan. Ok. Mentnan, nou avèk moun ki ap fè mizik kounye a, de fason jeneral, djaz yo, jèn yo ki ap entegre nan mizik, ki ap pèfòme nan mizik, piske n ap gade mizik. Men byen avan tou, ki konsta ou fè de mizik ke w te konn viv lontan avèk mizik kounye a? Ki konsta ou fè de mizik la? Èske mizik la evolye ou dimwens mizik la pèdi fòs? Non, sètadi, aktyèlman, mizik la gen plis de valè. Yo fè plis kòb nan mizik. Ok. Lontan, li pa t gen mwayen lajan nan mizik ditou. Ok. Yon djaz ap fè pi jou bal, konbyen bal l ap jwe, 1 dola, 2 dola. Ok. Li pa bay anyen serye. Piske enstriman nou vin kounye a, vin fè sofistike, ki vin genyen koulye a, se pa menm bagay ki te konn genyen. Ok. Paske lè vin avèk yon aparèy mizik sot lòt bò, menm Pòtoprens te flate. Ok. Lè m pa debake aparèy sa yo nan avyon, vin avè yo. Mesye yo te gen yon gwoup, Trio Select ki t ap jwe nan èpòt la. Yo deplase, yo vin nan otèl la kote m desann nan. Yo vin gade mizik e aparèy.